Desalin te pase. Nou p ap ka trayi san nou, san nou se san Desalin, li menm ki rasanble nou. Nou tout, tout ansanm fè youn. Nou tout, tout ansanm fè youn. Se lòd Desalin te pase. Bonswa, bonswa tout moun. Se emisyon pa w la ki antre lakay ou. Se emisyon Kalbas Tripotay. Pa bliye, ou sou Radyo Kanal Djenn TV. Frekans Radyo Kanal Djenn TV se 99.5. PDG Edwin Jean, kouman sa ye? Reyalizatè Roland Joseph, kouman sa ye? Mesye Roland, gason vanyan, revolisyonè. E n ap salye tout kamarad Monchad yo. Monchad pa sèlman yon pati politik, se chak jou m toujou ap di sa, Monchad se yon fanmi. Sa vle di ke se fanmi Monchad. Ebyen, medam, mesye, nou konn sa l ye deja, Kalbas Tripotay la, nou menm nou tout kote. Kèlkeswa evènman li a, nou menm nou la. Ebyen, jodi a se 17 oktòb, nou pral pale de 17 oktòb, paske depi w di 17 oktòb, m kwè tout Ayisyen gentan konprann de kisa nou pral pale a. Ebyen, ret branche, n ap tounen apre poz la. Tout ansanm fè youn, se lòd Desalin te pase. Nou p ap ka trayi san nou, san nou se san Desalin, li menm ki rasanble nou. Bon, de retour après la pause. Bon, medam, mesye, jan w wè m sot di nou an la, nou pral pale de 17 oktòb. Nou toujou konnen depi a lekòl, yo te toujou di nou ke Anperè Jean-Jacques Dessalines te mouri Pon Wouj 17 oktòb. Men, daprè rechèch pa nou nou menm, se pa t Pon Wouj, se te Pwen Wouj. Se te yon lye de rankont, sa vle di ke se la anperè a te gen randevou avèk plizyè lòt moun pou yo t ale Leyogàn. Li t ap sòti Gonayiv pou l t ale Leyogàn. Pa jan w wè yo di nou an, se verite, se konsa sa ta pral pase vrèman vre. Paske se la yo te prepare anbiskad lan pou li. Men, m toujou di w, Desalin se te yon òm mistik. Depi m di w se yon òm mistik, se yon moun ki te konn tande lè lespri pale ansanm avèk li. Ebyen, lè anperè a prèske rive kote yo di ki Pon Wouj lan, men se te Pwen Wouj, se te yon lye de rankont, yo pale ansanm avèk li, si l al Leyogàn, l ap mouri, e si l tounen Gonayiv, l ap mouri. Ebyen, se apati de la misyon anperè a te pran fen. Men, trè byento, nou gen pou nou jwenn vrè istwa a, paske vrè istwa a li la. Li gen pou l jou kanmenm. Paske, batay zansèt yo te fè pou nou te kapab gen bout tè sa a, se pa yon ti batay piti l te ye. Se te yon gwo, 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 gwo batay li te ye. Tankou jan n ap gade sa k ap pase sou kanal la la. Nou wè, nou vle regwoupe nou ankò, nou vle met tèt nou ansanm ankò. Lontan se te sa l te ye, pa t gen afè divizyon. Se aprè lanmò Jean Jacques Dessalines, konplo a te la nan kò nou pi rèd menm jan n ap sibi sa n ap sibi an la, yo te retounen avèk drapo ble wouj la ankò. A sèt epòk, esklav yo yo menm, yo tèlman te sou sa, tèt yo te ansanm, len konprann lòt. Kounye a la, dèfwa ou pa fin konprann yon seri de moun, batay la gen dwa fèt la, gen trèt, pa janm bliye, se sa ki pase anperè a, te gen trèt nan mitan l. Jiska dat, toujou gen trèt nan mitan nou. Ebyen, a sèt epòk, blan yo te toujou ap maltrete esklav yo. Kisa esklav yo te konn fè? Yo te toujou met tèt yo ansanm. E si yo te divize jan nou divize jounen jodi a la, nou pa t ap jwenn endepandans nou, non. Non. E si Anperè Jean Jacques Dessalines tou pa t konn tande, li pa t ap rive nan 1806 jiskaske misyon l pran fen, non. Paske gen anpil nan nou menm, bon, gen nan nou m kapab di ki konprann, men genyen ki pa konprann tou. Tankou lè nou pale de zansèt yo, kòmsi, ann pran egzanp Jean Jacques Dessalines, se te yon òm mistik, li te konn tande. Ebyen, batay sa anperè a t ap fè a, li pa t ap ka fè l pou kont li. Aprè gran Dye de linivè lan, fòk nou pale de envizib yo. Jounen jodi a, gen anpil ladan nou, m pa fin di se engra non, gen nan nou ki konprann, men gen anpil nan nou ki pa konprann. Ebyen, lè blan yo t ap maltrete esklav yo, tankou lè nou vin jwenn fenomèn kwi an, se depi la sa sòti. Lè esklav yo te kòmanse, san Desalin nan te kòmanse ap monte nan tèt yo, Makandal, san te kòmanse ap monte nan tèt yo, kisa yo te konn fè? Yo te konn ap met simen pwa gate, yo te konn al monte nan tèt souch yo, yo anpwazonnen rivyè yo. Lè pifò nan blan yo te kòmanse mouri, kisa yo fè? Kounye a yo fouye pwi nan lakou lakay yo, apati de la nou te jwenn. Fenomèn pwi an. Sa k ap pase sou kanal lan la? Nou pa wè fòk nou reveye nou? Nou pa wè? Fòk nou reveye nou, medam, mesye, nou pa gen dwa ap dòmi. Paske mwen menm, sa m wè k ap pase Wanament lan la, li fè m kontan anpil. E m fyè de nou anpil tou, Ayisyen. Paske gon seri de konpatriyòt nou yo. Konpatriyòt nou yo gen ladan yo ki ta byen renmen antre nan peyi l, yo pa ka antre. Ki sa k pase? Nou kite yo divize nou. Enben, depi nan afè relijyon, nou gentan wè yo divize nou. Paske de moun gen dwa byen konsa. Imedyatman ke lòt la al konvèti, yo gentan fè l konprann ke tenèb pa mele avèk limyè, li se limyè, lòt la se tenèb, kounye a se la divizyon an kòmanse. Men medam, mesye, mwen toujou di nou sa, kilti nou se pa nou li ye. Se sa k fè nou menm Mak Pwodiksyon, Kanal Jenn Tifi, se chèche n ap chèche pou nou, vrè istwa a la li menm li la. Ebyen medam, mesye, se tout sa ke nou te pote pou ou jodi an la. Se te zanmi w, Marjorie Saint-Cyr. Au revoir, à la prochaine. Tout ansanm fè youn.